Sa se madanm mwen. Èske w wè li? Se madanm mwen sa. Non, non, se nèg gen pi bèl madanm tou. Sa se mwen, non, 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 se pa jwèt ba yo ye. Ba yo se gwo ba yo ye. M ale, m di m pap vwayaje san Bedjine. Vè premye ane a, m pa eksplwate sa. Lè yo vin wè vrèman vre, m pap monte Etazini san Bedjine, yo oblije pran nou de a. Paske se sou petisyon moun mwen t ap vini, e pa t sou pa m alepòk, se on grenn moun yo te ka pran. Men anpil fwa, ou kab fè on wout pou kont ou, ou panse ou ka rive pou kont ou, men poutan avèk on moun ou ka rive pi lwen. Ou gen dwa konn yon siksè pou kont ou, men avèk yon moun ou ka konnen l pi lwen. Se youn nan rezon m pa gen yon espri kòmsi pou m ap fè yon bagay pèsonèl chak jou. M toujou wè espri de kolaborasyon. Se youn nan rezon malgre tout kritik, malgre tout sa mwen menm avèk Bedjine nou afwonte kòm obstak, nou toujou rete.